Salut tout le monde! Jodi a m pral montre nou kijan pou nou fè bannann fri. Men sa n ap bezwen pou n ka fè bannann fri an. Premyèman, n ap bezwen bannann nan, n ap bezwen magi, n ap bezwen sitwon, epi n ap bezwen sèl. Pou nou kòmanse, n ap pran yon bòl nou met dlo ladan l, epi n ap vide yon ti sèl ladan l, pa anpil. Aprè sa, n ap pran yon sitwon, n ap koupe moso nou pire nan dlo a. N ap pran bannann nou, n ap kale bannann nan, n ap koupe li. Ou ka koupe bannann nan nan fòm ou vle. Bannann ou pa w, ou fè sa w vle avè l. Apre sa, n ap mete l nan dlo sèl la, n ap kite l chita ladan l pou on 15 minit, pou bannann nan ka gen sèl. Kounye a, n ap mete yon chodyè sou dife epi n ap vide lwil ladan l pou nou ka fri bannann nan. N ap kite lwil nou byen cho. Lè lwil la fin cho, n ap mete bannann nan ladan l. N ap kite bannann nan byen fri pou l pran koulè. N ap vide yon ti dlo sèl sou li pou bannann nan ka gen sèl. Lè bannann ou fin fri byen fri konsa, w ap retire l nan lwil la, w ap mete li nan yon veso. Kounye a, n ap pran yon bòl, n ap met dlo ladan l, epi n ap vide poud magi an ladan l. Si w pa gen poud magi, ou ka itilize magi an ke, w a kraze l nan dlo a. Si w pa gen magi tou, ou ka itilize sèl. N ap bwase l, epi nou pral itilize dlo sa a pou nou mouye bannann nan avan nou fri l. Kounye a, nou pral peze bannann nan. Pou w peze bannann nan, ou ka itilize yon pèz oubyen ou ka itilize yon dèyè yon asyèt ou peze sou bannann nan. Mwen menm, mwen pa gen yon pèz avè m nan moman an, m ap itilize dèyè yon bòl pou m peze bannann nan. Oke. Lè nou fin peze bannann nou byen peze, nou ap mouye l nan dlo magi an avan nou mete l fri. N ap mete l fri, n ap kite l fri byen fri. Gen moun ki renmen bannann yo sèk, gen moun ki renmen pa yo a mou. Mwen, m renmen pa m nan sèk, e sa k fè m fè pa m nan byen fri. Kounye a, n ap retire l nan lwil lan, n ap mete l chita sou yon papye napkin pou l ka bwè lwil lan. Apre sa, li pare pou li sèvi. Mwen swete nou te enjoy gade videyo a, mes amours. Pa bliye pataje videyo a avèk fanmi nou, zanmi nou nan paj sosyo medya nou yo, e peze bouton notifikasyon an pou nou ka konnen lè m poste new video. Bye!